mwen, eskize m wi. Pa gen pwoblèm non. E yon ti bagay m t ap mande w, ou konprann, pou m jere jounen an la. Kòman sa? Ou bezwen kòb? Wi, pou m achte kèk bagay pou m manje menn. Ah, ok, ok. Bon, m pa konn si w gen kach sou ou. P ap gen pwoblèm, p ap gen pwoblèm. Shit, ebyen jounen m asire la, bòs la. Bon, mwen menm se sa ke m fè. Kòmsi, depi mwen jwenn moun ki nan nesesite, mwen ede yo. Oh shit, byen tonbe. So, bon, m p ap kontwole li, ou mèt degaje w. Ebyen, ok, mèsi. Degaje w. Ya, Bondye beni w, bòs la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok. Dakò, pa gen pwoblèm. Waw! Mwen ba misye kòb la, se vre. Men, kòm misye wè tout kòb sa nan bous mwen, piga l fè vòlè vin kenbe m la. Kè. Ayisyen gon fason ke yo ye, menm si ou fè byen avèk yo, yo chwazi yo menm pou yo fè mal avèk ou. Ban mwen deplase la tande, pou misye pa voye vòlè vin kenbe m la. Ban m kite la. Waw, fò m ta achte yon bagay pou m bwè. Oh. Wete, kote bous mwen fè? Damn! Ou kwè se misye ki ta pran bous mwen? Men, misye genlè se yon awousa! Kè, sa m pral fè la? Non, bous la genlè se tonbe li tonbe. Pou pyès enpòtan mwen gen nan bous sa? Kèt, mesye! Epi m byen swaf, m ta menm pran yon ti bagay. Fò m tounen al chèche bous sa wi. Gadon pwoblèm mesye. M pa ka kwè bagay konsa. Ban m tounen al chèche. Mesye! Ekskize, alò mwen pa twò abitye ansanm avèk zòn nan non, men mwen sot lòt bò, mwen vini. Talè a mwen te kanpe la, epi bous mwen genlè tonbe, mwen tounen la m ap chèche li, mwen pa jwenn li. Ou pa remake li la pandan w ap pase tousa? Non, m pa swiv sa. Epi tou m pa moun bò isit la. Pase m ap pase. Oh waw, mwen tèlman gen pyès enpòtan nan bous sa. Kèt! Ebyen eseye mande yon lòt moun oubyen kontinye chache. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, mèsi bokou. Dakò, m pa ka fè anyen pou ou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Kèt! Ekskize mwen, mwen gen yon bous ki pèdi. Alò, sa k pi enpòtan pou mwen nan bous la, se tout pyès mwen yo k ladan l yo. Kòb yo pa enpòtan. Mwen pa konnen, pandan ke nou te sou wout la, nou te gen dwa rankontre ansanm avè l oubyen nou te jwenn li. Petèt nou ta ban m pyès yo. Bòs la, m p ap ba w manti. Ou wè la, e ti m tèt atè n ye, si m te wè l, nou t ap gentan ba ou l deja, wi, bòs la. Bòs la, si m te wè l, nou t ap fè w jwenn li, m pa ka fè anyen pou ou non, bòs la. Chache pou w ta chache. Ok, pa gen pwoblèm, men si toutfwa nou sou wout la, nou ta jwenn li, nou ka toujou fè m sin. E pi devan la mwen rete. Ok? Ebyen ok, bòs la. Se pyès mwen yo ki enpòtan ladan l. Bon, w a tcheke l pi devan, bòs la. Dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Kèt mesye, kisa mwen pral fè? Tout pyès mwen yo ki nan bous la. Jan pyès difisil pou l fèt. O Jezi, gadon pwoblèm. Waw! Tout chèche m chèche mwen pa jwenn li. M wè li! M wè li! M wè li! Oh, jennonm sa fenk fou? Hey! E pa e sou moun fou sèlman moun ap mache nan peyi sa? Tèt chaje bagay yo anpil. M wè li! M wè l! Oh! M wè li! Gon moun ki wè li. Oh, alelouya! Mèsi Senyè. Mwen te konnen ke gon moun k ap wè li. Oh my God! Mezanmi! M wè l! M wè l! M wè l! Yo, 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 yo. Se vre? M wè l! Ou wè li? M wè l! Oh God! Mèsi Senyè. Senyè, mwen te priye ou. Ou te di ke w ap fè moun nan jwenn li. Mèsi Senyè, mèsi Senyè. Oh, frè pa mwen, mwen kontan, mwen kontan. Mwen, oh, sa k gen la? M wè l, m wè l! Men, ou panse pa wè li apa mwen? Se pyès yo ki enpòtan pou mwen. Sa misye ap di la? M wè l m di w wi men m wè l! Kisa w wè a? Fè aksyon m wè l! Kisa w wè a? 2022 wi bòs. Papi.